Bonsoir à toutes et à tous, je m'appelle Rutshelle Guillaume, comme vous le savez déjà, je suis chanteuse et professeure de philosophie. C'est un véritable honneur pour moi de participer à cette émission aujourd'hui. Hein? Se tout franse mawon sa w ap pede lage sou moun konsa, Rutshelle? Mesye o! Yon moun ki pa konnen y ap panse ou konn pale franse vre wi. Ey, djòl bouyon, te dò la bane, sa w konnen nan franse? Ah, w ap pale w ekip franse tèt anba pran pòz ou konn pale franse. Ou pa wè jan yo avili w sou entènèt la avèk franse degrenn bouch ou yo. Wey Grila, ou santi w ka pale menm jan avè n. Alèz mwen, ou p ap janm ka pale menm jan avè n. Paske w pa k met mikwo l. Se lekòl m te ye, lè pou m te ka pale konsa. Si se pou franse mawon sa yo, franchman, m gen rezon pa t ret lekòl la vre, paske m prefere bay franse pa m yo yon lòt koulè. Poukisa w pa desann pisit ou on pitit? Ou pa wè li fin fè djòl ou si? Ou fè twòp sirèt. Oh.